Zanmi telespektatè Medya pa w, bonswa, mwen se Arthur Jean Pierre ki antre lakay ou avèk yon nouvo bilten nouvèl sou dènye devlopman kriz politik la an Ayiti. Kòm ou konnen, lemond antye branche sou dènye evenman yo an Ayiti, e kote ke prezidan Jovenel Moïse mouri asasine mèkredi ki te 7 jiyè a anba men yon gwoup asayan ki te antre de fòs lakay li. Ret branche, n ap vini avèk nouvo devlopman sou asasina prezidan Jovenel Moïse la an Ayiti. Administrasyon Joe Biden nan pa eksprime twòp apeti pou voye militè an Ayiti, jan ke gouvènman ayisyen an fè demand lan apre asasina prezidan Jovenel Moïse. Gouvènman enterimè la ki gen alatèt li Premye minis Claude Joseph, ebyen te fè demand a administrasyon amerikèn nan pou voye militè ameriken pou ede avèk sekirize enfrastrikti an Ayiti. Sepandan, Lèzetazini deja pran desizyon pou voye des experts an Ayiti pou al ede nan envestigasyon k ap mennen sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Daprè yon sous The New York Times, peyi Lakolonbi ki gen apeprè 26 sitwayen li ki patisipe nan atak asasina prezidan Jovenel Moïse la, di ke y ap mennen yon ankèt konjwent pou yo kapab konnen egzakteman ki enplikasyon sitwayen sa yo nan asasina prezidan ayisyen an Jovenel Moïse. Tout Ayisyen pa fin dakò sou demand otorite ayisyèn yo fè pou mande Lèzetazini bay yon asistans militè pou sekirize enfrastrikti peyi a. Opinyon ayisyèn divize byen sou demand sa. Toutfwa, Lèzetazini poko di si wi ou non li pral satisfè demand otorite ayisyèn yo. Sepandan, kesyon anpil moun ap poze an Ayiti, se kiyès egzakteman ki ta dwe ranplase Prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a? Lòt nouvèl ki soti e k ap sikile pou jounen jodi a, se Martine Moïse, la première dame d'Haïti, ebyen ki viktim tou ansanm avèk mari l, erezman ki pa t mouri, li sòti blese, l ap resevwa swen, ebyen fè premye deklarasyon li an piblik nan yon odyo anrejistre epi li voye l bay laprès depi aprè atak la. Li esplike egzakteman kisa k te rive e l gon mesaj espesyal pou pèp ayisyen an nan moman difisil sa. Nou envite w tande yon pati ladan. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen, depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a gen mèsenè ki touye prezidan an ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m, kè m ap toujou kontinye senyen. Men nou pa ka kite prezidan mouri on dezyèm fwa. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. Zanmi telespektatè Medya pa w, se la nou mete yon bout nan bilten nouvèl sa a sou dènye devlopman yo ann Ayiti sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Lemond antye branche sou Ayiti, y ap gade egzakteman kòman nouvèl yo ap oryante e kòman ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la ap abouti. N ap vin avèk lòt enfòmasyon sou evenman trajik sa a ann Ayiti nan lòt bilten. Se Arthur Jean Pierre ki t ap enfòme w pou Medya pa w. Bonswa.